Sa k fèt la, freo? Oh, sa k gen la? Ou konnen nou poze w apa. Oh, oh. Ki bon van pou bò isi a, dat m pa wè w men. Ou konnen baz, nou la, ou konnen. Apa sa k ap fèt menm. Kòman w pase moman yo la menm? Bon, men nèg la, nèg poze. N ap swiv. Monchè, menm ki m pa twè papa, antouka m swete w bòn ane papa. Apa bon bagay. Bon. Bon. Monchè, piti piti. Se sa menm. Monchè freo, yon ti pwoblèm m gen la apa. M konnen baz. Ou wè m pase bò kote w la apa. Mwen se te ka ede m jere sa, m pa konnen baz. Ok. Monchè, ou konnen m gen pwoblèm ti kòb la baz. Li ka prete m yon 2000 dola, m pa konn si l ap posib pou ou. Monchè, ou vini move lè. Ou di m la. Paske m te gon kòb nan men m, ou konnen, gen kèk bagay m achte avèk fi a m bay, m bay kèk pou l voye ba fanmi li. Monchè, si yè ou te vini ou t ap jwenn kòb la, men pou jodi a m pa, kòb la gentan kraze. Bon yè freo ou konnen touche kòb la, m konnen w touche kòb la freo. Bon yè w touche kòb la, m te wè moun ap pot kòb la ba ou a freo. Pou di jodi a monchè freo m mande w pote 2000 dola pou m ba m kòb la freo baz. Ban m di w. Ban m di w yon ti bagay freo, se m koupe pawòl baz. M konnen w te pa enskri nan travay la, se vre. Ou te mande m pou yon ti kòb pa enskri, m te di m pa genyen, men nan moman m te ka konprann ou si m pa t genyen, m pa ta ka fè anyen pou ou. Men jounen jodi a freo, si m bare monchè m mande w pote 2000 dola, si se ou k ka dejennen m kounya pou m sa w gaspiye kòb la freo, m pa kwè nan ou non baz. Tande. Ah monchè. Tande, ah men si w pa kwè nan mwen, sa se pwoblèm pa w freo. Si m di w m te gon kòb nan men m, kòb la, m gentan rezoud bagay mwen ansanm avèk li. Ou konprann sa m di w? M pa kwè monchè mwen twò bay. Mwen m ti bagay freo. E frè m ye nan menm zantray nou soti baz. Nan menm zantray. M konnen se frè m ou ye. Èske m dwe pa frè m ou ye? Ok, ban m di w bagay tou. E pa jounen jodi a etranje pi bon moun ke yon fanmi baz. Si jodi a fanmi m ye m konnen kò ba yòt se pa mwen ap pran kò ba ou yè yè. Mwen ap deje pa m kounya pou jodi a 2 janvye m mande w pa kò ba freo. Ban m di w. Ah monchè w anraje monchè. Ban m di w. Sa ki ta pou yon lòt moun men pa pou ou freo. Oh. An men. Ah monchè. An men bon, se voye yo voye w vin joure m oubyen se bri ou vin fè ansanm avèk mwen? Non, pa voye, kiyès ki voye m? Ah men m oblije m di w sa, m oblije m di w sa, si w vin mande m prete yon kòb, m di w m pa genyen, w ap di m wi se yè m touche, ki bò m te touche kòb sa? Ki kòb m te touche yè? M te wè w prete kòb la, m te wè. Ah men m te gen dwa touche yè, m di w se yè w te vini, ou t ap jwenn kòb la. M te gen dwa touche yè, jodi a m pa gen kòb. M konnen, m konnen, m pa mete w travay pou mwen, se vre. M konnen lè travay enskri ta mande m pou mwen travay la, nan moman m pa t gen tou, m pa t ba ou l. Men, genlè se sa, se sa m te fè, se li vin fè m la tou. Tande, m pa rive jiske la ansanm avèk ou. M pa rive jiske la. Se ou menm k ap repete tout bagay sa yo. Dayè, lè m te pral enskri a, m te mande w, m te vin mande w prete kòb, ou te di m ou pa gen. M pa rive jiske la ansanm avèk ou. Monchè, eskize m, pa gen pwoblèm, m dakò, m lage m baz. Anben oke. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Men nèg la sot kote l sòti, li sot kote l sòti, li vin bat mwen. Hein? Ou vin mande m prete yon kòb, m di w m pa gen. Kounye a w di m wi, lè w t al enskri, a men lè w t al enskri, se kò, se nan, e nan bank pwèl ou te konn envesti lajan w? Nan mouda bouzen w te konn envesti? A men si jounen jodi a, se etranje wi, etranje ki te fè m al enskri nan travay la ki fè kounye a m ka gen yon ti kòb. Moun ou te konn ap envesti yo kounye a. E pou al dèyè yo pou yo ba ou, kounye a w pa ka vin bat mwen sou tèt lajan m. Bon menm ke m te gen kòb la m pa t ap ba misye. Waw. Mesye, bagay la di la jodi a la, m poko wè kijan m pral soti lari a la jodi a la non. Men jodi a la, se fèt li ye, jodi a 2 janvye. De tout fason, m pa ta kòm lari a pou m wè kijan m ka soti tèt mwen paske bagay yo lèd nan men m la jodi a la. Ou pa ka chita konsa pou tande yon moun rele w nan telefòn, di li gen yon djòb pou ou. Waw! Sa k ap fèt la bro, mesye? Oh! Sa gen la mafya? A wi, nou poze papa. Yeah, yeah, yeah. Lè sa m te tcheke w anlè a m pa wè e bò isi w poze w? Yeah, m te gentan vin bò isi a menn, m te gentan vini menn. Lè sa ye papa, monchè. Konsa ki jan bagay, ki jan pwogram la jodi a menn? Monchè pwogram nan ti jan fòkè nan menm la papa, konn ki jan bagay ye papa. Yeah, yeah. Kòm ou ti jan ra ra papa, gon dine la aprè mwen. Le 2 janvye a la monchè oh. Monchè antouka papa, m pa two pale anpil. Monchè kote w vin la pou yon misyon frè? Ah vòlè monchè. Monchè m konnen misyon sa ap ban mwen sou 2 chèz, sou 2 chèz baz. Monchè, e freo m nan, freo, frè m nan. M konn misye touche yon kòb sòl la, misye touche 6000 dola yon kòb sòl. Ou konn jodi 2 janvye gen fèt, gen dine bò lakay. Ya. M mande misye prete 2000 dola nan mesye m kale misye pa ban mwen non, misye di m non li pap ban mwen li pa gen kòb la. E m wè te pot kòb la ba misye. Misye di m non, li pa gen kòb la baz. Ou wè kè misye mal baz. Monchè, misyon m gen pou m gen pou ou la, m ta vle monchè pou al pran kòb sa ban mwen, ala mal, menm ki sou misye pou w pran, menm ki nan anndan kay la tou pou w pran. Pou m fè misye kite, n ap pran kòb la nèt, n ap separe pou ou. M pa konn sa w wè nan ka sa. Yo, ou konnen mwen menm, mwen menm se nèg kè di m ye, patnè pa m. M konn sa monchè. Ata menm frè m baz, ata menm papa m, manman m ki fè m yon bagay, si l di m ap gaye kaka w, m ap gaye kaka w. Monchè, e sa mwen la se. Men, mwen m gen kè pou m fè yon bagay pou pwòp tèt mwen. Men si yon moun ki pwòch yon lòt, m pa ta le fè nenpòt bagay. Si se frè w li ye, yo te voye kote l met kòb la, te pran kòb la pito. Paske mwen m pa gen pitye pou moun, si wè m deja ale la deja. E bal tèt li ye, ou konprann? Monchè, men sa n ap fè tou, kòm ou konnen tou, osinon tou n ap fè l de jan, w ap ban m yon konsèy nan sa tou. Osnon m pa gade anndan kay misye a, si pòt misye pa fèmen, si m jwenn misye met kòb la anndan kay la. Si m pa jwenn misye met kòb la anndan kay la tou, m a vin tcheke w, si kòb la sou li pou al pran l pou mwen. Osnon konsa tou. Osnon tou nou pral ansanm anndan kay misye a tou, pou n al pran kòb la, si l pa la, w a tou al, n a tou al tcheke misye. Sa w wè nan sa? Men sa m ap fè. Ou gentan di m deja, devan misye pa gen kontwòl, paske mwen menm tou m pa gen kòb. M ap pran mouchwa, m mare bouch mwen. Li pa gen kontwòl pyès moun. M ap mete sèl je m deyò. Ok. Paske jwèt la, m gen zam sou mwen. Oh! Ya, m gen zam sou mwen. Sa w di m la ti gason, ou gen bon sou la vre wi. E m ap mare bouch mwen jan m di w la. Epi m ap parèt. Ou pa bezwen ale. Ok. W a tann mwen nan baz la la. Ok? W a tann mwen nan baz la la, epi nenpòt sa k tonbe a, epi m ap vin sou ou. A men lakay misye ou prale osnon tou se nan lari tou fò m pral lakay misye. M pral lakay misye avan. Si m pa konn avè lakay li, se nan lari pou m ale tou, m ap ale nan lari. A pa gen pwoblèm bòdye. M kwè nan ou. Nenpòt sa k gen. Gade, sa w fè, èske m tiye misye oubyen sa w fè misye? Non monchè, pa mwen touye misye, mèt pou misye. Monchè touye a pa bon, m pale pou sispèk. Non, jan m di w la, si m ap tiye misye, pa gen moun k ap konnen se m k ap tiye l. A di m ap annik mare bouch mwen yon fason, m ap met sèl je m deyò pou m bay kontwòl mwen. Monchè si w ka touye misye men touye misye, m fini ak sa nèt. Pase m pa ta vle pou m pou misye konnen se mwen, pase misye konnen mwen k konnen. Li gen kòb avè l, pa konn si ou konnen. M pa vle si m pa touye misye aprè pou misye vin ban m pwoblèm, pou misye al touye m. Mwen fè tèt ou frèt. Yon mafya toujou ret yon mafya. Pa gen pwoblèm. Monchè m kwè nan ou anpil monchè. Pa gen pwoblèm ti gason. Monchè m ap tann ou la monchè. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ok. E sa m te bezwen an? Humm. Paske m konnen Obiso a mwen anyen frèt monchè ap ban sa sou de chè paske misye si nèg la m dakò m te fè misye yon mal yon jou m sonje misye ti gason l te mande m pote kòb pou l al m pa t ba li vre men wè si misye gwo fèt monchè m mande w pote yon kòb ou te sipoze ban mwen l ou pa ban mwen ou di w p ap ban mwen l ou di w pa gen kòb la pa gen pwoblèm. Bon, se. Alo. Wi, wi, wi. Ah, ok, ok. Ebyen, ok, m ap vini. M ap vini, pa gen pwoblèm. Ok, patwon. Ep, mafya kanpe la. Banm telefòn nan. Ale. Banm tout sa sou. M pa gen anyen sou mwen non. Gade. Kote kòb ou touche yè a? Kòb? Ya. M pa gen kòb non. Mafya. Yo ban m yon misyon pou ou. M konnen ou touche 6000 dola yè. W ap ban mwen 6000 dola, ou di mwen m fiziye w. Sa w vle fè? M pa gen kòb sou mwen mwen menm. Kote m jwenn 6000 dola? Ou vle m touye w? Men si w ap touye m, touye m paske m pa gen kòb. Mafya. Mwen menm s on jèn. M ka itil peyi a demen si Dye vle. Kòb la ou touche yè a ban mwen. M pa gen. Si w ban mwen kòb la, ou gen tout chans pou m kite w ale. Men si w pa ban mwen kòb la, m ap fiziye w. M pa gen kòb sou mwen. M pa gen kòb. Pa gen pwoblèm. Si w pa gen kòb sou ou, pa gen pwoblèm. Tann dat sa mesye m poko sou al fè yon misyon mesye fè konn bat mesye. Sa k pase mesye? Jan misye nèg la papa. Yon nèg ki pa konn abitye soti non papa. E papa. Oh, sa k ap fèt la papa? Bon jan m konnen w papa tann dat sa pa janm vini baz, sa k pase menm? Di m non. Yo menn. M pa misye la. Bon, sa w di m la baz? Misye konn abitye soti monchè. Yo, m pa misye la menn. M pase lakay misye a. Kèt mesye. M pa misye la. Men kisa n deside fè la? Kòsa m pa gen misye monchè. Lè m pa misye m soti nan lari a. Mwen yon kote anba bò ti byen mango a, li konn toujou al konn mwen fon lè m pa misye. Kèt mesye. De tout fason, e m pral anlè a pita. M ap retounen lakay la ankò. Ah monchè. Depi m wè misye, anvan match la kòmanse, m ap vini lakay misye. Paske misye konnen nan lè match la konn kòmanse. Pita ankò m ap tounen lakay misye. Ki mirak misye pa lakay misye? Depi m tounen lakay misye la ankò patnè pa m, depi m wè misye la, m wè kouche tèt frèt, fò m jwenn kòb la patnè. Anben ok papa, m gon bout tan m ap tann ou la papa, kòm m kwè nan ou baz, m kwè ou konn bay bon sèvis. Tèt frèt, tèt frèt, tèt frèt. M gon bout tan m ap tann ou la kounye a, m pa lakay la papa, m pa ka si moun bay manje. Tèt frèt. M kwè nan ou, wè, si m wè misye, m ap rele w. Men si w wè misye tou de lòt bagay ki tonbe fè m konnen, pa gen pwoblèm. Tèt frèt. Ban m lage m baz. Tato. Ya, an mafya toujou ret an mafya. Ou menm, menm jan ou ban m konsèy m al kraze fò la pou ou a, ou menm de menm fason tou, m ap blow w, m ap woule w. Mafya toujou mafya. Ya.